M ap kite w fè yon repoze. Bon, men Felicia. Ah, she's probably in a plane right now, resting. You know, she's just... I'm in Indianapolis. I have three shows this weekend. Se dòmi m pral dòmi la, wi. M gen 3 show semèn sa, weekend sa. Sa pou fè dòmi an? Fò m dòmi. Ou konnen menm jan ke ou menm. Sa di? 10 è di swa pral dòmi, pou atis ap dòmi a 10 è di swa. Paske demen m pap dòmi. Demen se Indianapolis. Samdi se Newark. Dimanch se Orlando. Fò m dòmi aswè a paske m pap dòmi jiska Ah, non mwen menm New York, isn't that in Jersey? And it's flooding out there? It's they, ou konnen Ayisyen, y ap toujou fè fèt yo. Yo pa kè. Yo, you gonna, ou pral chante, menm si anba dlo w ap chante. Ou konnen mwen menm. Nenpòt bagay nou oblije fè n ap fè l. Monte zebra, monte koulè bagay, it doesn't matter. Amen. Enben guys, e fi, m konnen fò al dòmi, ou al repoze vokal la, m konnen ke w ap chante pandan tout weekend nan. Wi, amen. E Abdias, m konnen w fatige, ou pa dòmi depi 72 è. Misye pa janm dòmi. Nèg la pa janm dòmi. M konnen l pap janm dòmi, men gon lè k rive kò a pa kapab ankò, l ap oblije lage l. Pa ka dòmi non. E ou menm, e ou menm? Mwen menm anfòm, mwen menm as long as moun yo kontinye ap ban nou love jan y ap ban nou l lan la, m tèlman kontan, m pap ba w manti, m mèt dòmi, m pa dòmi, figi m ret menm jan. Ou sipoze kontan, ou fè bèl travay, brother. Ou fè bèl travay. Mèsi, mèsi. So, I'm really happy and I love the outcome. And but pa m kounye an, se fini album nan, e kanpe dèyè do Reynaldo, asiste nan miksaj, nan lòt ti bagay ke n ap prepare la, ou konprann, e avan sòti album nan. Se sa ke m ap fè la. And gen anpil bèl featuring nan album sa, tèt chaje. Yes, yes. Yeah. E ou te tande de twa bagay? Yeah. M wè, non, m te tande de twa bagay, but tout featuring sa ou gen la. Antouka, n ap kite moun yo deside, men m konnen ke y ap kontan. What'd you say, Diaz? How you doing? Ou anfòm? M anfòm la, wi. M ap, m ap, m ap. But where are you right now? You're in Indianapolis already? I'm in Indianapolis. I'm going to New Jersey tomorrow. I'm going to Orlando on Sunday. I'm going to Chicago next week. Oh, that's great. I saw the schedule. Canada in October. You're doing good. You're doing good. Amen, Seigneur. Se Seigneur sèlman. Pala ale bro, but yo, Roberto renmen w sèvis, man. Fon ti pale a Reynaldo, brother. Mwen m ta renmen al tande Reynaldo k ap pale, man. Misye pa janm parèt tèt li anyen. Reynaldo? God bless him. L ap fè bagay. L ap fè travay li. Reynaldo, request, yo. Fè m pran Reynaldo. Non, misye jwe wòl li. Misye di sa. Ou konprann, li jwe wòl li, sa vle di ke, hey, mwen menm, mwen konn wòl mwen, I'm, you know, I'm in the background, I'm taking care of the band, I'm the maestro, I'm the sound engineer, Bertho is the one up front, se li menm. But lè lè a rive, n ap fè yon ti live, n ap envite misye ladan, ok? Bon bagay. Well, I'm happy for you guys. Thank you, thank you. Vice Ikea, boop, boop, boop. Good stuff. Phyllisia Ross. Lux Media Marketing. Love. Yo fè m wont, but yo konn fè travay yo. Yo konn fè fucking travay yo. Berto, when is the song gonna be available? No, the song is available on iTunes. Oh, is it? Oh, okay. It is available on iTunes, and I think it should be available on Spotify tonight, and everywhere else. Rete branche, rete branche. Yeah, it was supposed to be already since this morning, but ou konnen, dèfwa ba yo pran ti tan an plis, but se iTunes lan ki monte anvan. Nòmalman, tout rès kote yo sipoze available si, as we speak. You know, that's what they told me. So I'm, you know, I'm just waiting. But nòmalman, li sipoze available tout kote, download li tout kote, epi kontinye gad videyo a, ann fè l rive 1 milyon views anvan weekend nan la, ann bat rekò, ann fè lòbèy. Ok, guys, mèsi pou love la. Fi, thank you. You both family, so it was a pleasure working with y'all. Thank you. Likewise, guys. Good night, everyone. Good night. God bless you all. YouTube, Spotify, iTunes, nou konn ba yo deja, epi fè l rive, on lòt ba ankò. I love you all. Mwen m ale. Love you guys. Mwen menm tou. Phyllisia, good night. Love you guys. God bless you all. Thank you guys so much. Thank you again. Bye.